Se bagay ki di anpil lè yon popilasyon chita ap tann enfòmasyon nan men w, epi ou menm ou pa gen enfòmasyon. Konbyen fwa yo di animal pèsonifye sa a, lè l ap pale de ti jèn fi yo gon jan pou l kanpe? Sispann denigre ti jèn fi yo. Maten an, m tande l ap bay yon enfòmasyon apwopo de jwif. Nou menm pèp ayisyen, nou pa met tèt nou ansanm. Jwif yo met tèt yo ansanm. Pèp ayisyen pa met tèt ansanm vre. Men afè jwif w ap vin di k met tèt ansanm nan, ou pa konnen l. Anvan w vin bay enfòmasyon, se pou sa gen Google, se pou sa gen YouTube. Ou gen dwa ale sou Udemy, gon bann lòt website ou ka fòme tèt ou. Jwif pa achte nan pyès famasi moun. Jwif pa manje nan men moun paske yo gen pwòp kilti pa yo. Jwif, lè y ap manje vyann, yo pa bwè lèt ansanm. Jwif gen de kizin diferan. Yo gon mòd yo di w yo gen meat, epi yo gen dairy. Yo genyen vyann epi yo gen lèt. Kilti yo pa pèmèt yo fè sa. Yo p ap manje nan men moun. Yo p ap achte medikaman nan men moun paske yo gen yon bagay ki rele kosher. Everything needs to be kosher. Yo pa manje vyann kochon. Yo prèske tankou advantis. Se sa k fè lè se jwif ou ye ou pa ka mele avèk lòt moun. Wrong information. Yo toujou ap di w vye bagay epi ou menm ou twò kontan poutèt ou gen anpil moun k ap tande w. Men m di w sa, pandan w gen anpil moun nan, se paske w gen anpil moun ki pa fòme. Se sosyete nou an. Lontan, lè m te konn ap tande moun k ap pale, m te konn renmen tande Fabienne Colas, m te konn renmen tande Réginald Lubin, m te konn renmen tande Smoy Noisy. Paske moun sa yo, yo gen yon enpak pozitif yo fè sou moun. Men kounye a, ou menm ou pa wè avèk kiyès ou fè klan? Ou pa wè ki moun w ap bay ochan lè w ap pale? M pa site non l, vye chen Natacha a, tout moun konn non l. Ebyen, dezyèm bagay m te gen pou m di w jodi a, sispann denigre ti jèn fi yo. Genyen jèn fi ki la pou yo, gen madan marye ki la k ap tande. Depi w atake ti jèn fi yo, m ap rive sou ou. Ou te gentan konnen se nan yon chanm li t al fèmen avèk jenn gason. Sa sa gade w. E ansanm avè w li t al fèmen? Bon si m te tande l al fèmen avè w m t ap gen gwo pwoblèm. Paske li sipoze pran yon gason l al fèmen, pa ou menm. 25 ans de carrière ou pa konnen sa rele harassment. Ou di mwens entimidasyon, ou di mwens difamasyon. Konbyen fwa w ap fè jounal la, paran timoun yo ap rele y ap demanti w nan figi moun. Epi w konn kiyès ou fè sa? Ti malerèz yo. Jèn tifi k soti nan geto yo. Moun ki pa gen moun ki pou defann yo. Ou toujou rive sou yo. Fadèz Pipo, fon kanpe. Ase se ase. Fò w aprann konnen, avan w di yon bagay sou yon ti adolesant, al nan twalèt, al devan yon glas, di sa w ap di a 3 fwa. Gade pou wè, èske l ap itil, èske l ap gon enpak pozitif sou moun k ap tande a, sou antouraj moun nan, kisa l ap fè nan lavi moun sa yo? Ou konn konbyen fwa m ap resevwa mesaj de ti jèn fi ki di ou menm a bouch ou, avèk mikwo w gen nan men w lan ki yon kadachikòv, ou fè yo kite peyi a y al pran refij an Repiblik Dominikèn paske w denigre yo twòp. Kounye a pandan w ap bay yon enfòmasyon pou w ap di ekskize w, se 2 timoun 13 an l ye ou twonpe. Sa sa vle di yon jounalis ap twonpe? Se pandan w ap fè jounal la w ap gen enfòmasyon yo, ou pa travay enfòmasyon w, te kwè m di w sa. Si w wè moun konnen m jodi a, se ou menm ki toujou ap desann pantalon w nan figi moun, mwen m pa ka gade yo. Paske m konnen gen Google ki la. Ou pa bezwen di m ou te nan yon peyi etranje. Se pa peyi etranje k fè m moun mwen ye a. M te deja sa m ye a. Sispann denigre ti jèn fi. Dyaspora m yo, leve kanpe. Fè mouche yo rele, tag li pou mwen m p ap site non l. Men ou pral wè tout moun konnen de kiyès m ap pale. Depi w gon mikwo nan men w, ou konnen wa pa bòpè w, prezidan pa papa w, w ap denigre tout ti jèn fi malerèz yo. Sa se gang. Sa se travay gangster. Se sa w fè, ou pa diferan de pyès gang. Ou menm ou ka vini ou ka deal ansanm avèk ti mesye yo, ebyen li menm li gen dwa chwazi yon 14 fevriye l al enjoy li. Sa pa biznis ou. Se pa bagay ki gade w. Sispann denigre ti jèn fi nou yo kote yo pa gon kenn lwazi. Yo pa ka nan vakans. Yo pa t nan manje lajan Petro Caribe. Moun ki te nan manje lajan Petro Caribe yo, ou p ap janm jwenn yo non pou pale de yo. Timoun 13 an, pitit boujwa ki gen 13 an, leve, yo soti, yo p ap vin kriye nan Karayib FM. Yo p ap vin kriye kote w, kisa w ye? Kòman pou yo ta fè vin kote w? Ou menm ki pral di m konsa, pa pale de mouche a, ki pral di depi m bezwen popilè m pale de li, m ap fè w konnen, depi w wè l mal chita, m ap gad anba l. M pa janm pè moun, m pa janm ret a moun. Si w wè w poko ka fè sa, ou poko moun. Chèche met moun nan kò w. Yo pa pale avèk ti jèn fi konsa. Epi avan w bay enfòmasyon sou jwif, pa chita pou tande nenpòt moun. Al chèche de bon website ki gen enfòmasyon pou pran yo. Se te Lynn pou ti koze ak Lynn. Ou renmen videyo m nan? Ou renmen wè lè m ap defann ti jèn sa yo kote vye malveyan sa yo plis de 25 ans de carrière yo pa konn kijan pou yo pale a ti jèn fi? Pa bliye pataje ti videyo sa a, abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an, avèk chanèl Facebook nou an. Se te Lynn pou ti koze ak Lynn. N a tande m ankò. L fè frèt, fò m al bay blan lè. Mèsi ou menm ki t ap tande m, n a tande m ankò. Babay.